Ami fidèl entènot tout tripotay lakay yo, se avèk yon plezi maten an n ap pèmèt ou swiv sitiyasyon tansyon panik ki genyen nan komin Kafou pou mèkredi 24 janvye 2024 la. Se konsa komin Kafou li menm li toujou sou tansyon, van panik k ap soufle nan komin nan. N ap pèmèt ou swiv kòman sitiyasyon an ap devlope aprè sivil ame o nivo de Maryani yo menm yo kite zòn Maryani, y ap avanse pi pwòch jan yo te anonse ke si yo jwenn moun k ap pase sou lanmè a, y ap fè tout dezas oubyen y ap tiye, y ap mete pwoblèm. Nou menm n ap pèmèt ou swiv kòman maten an deja genyen gwo van panik o nivo de komin Kafou. Deja gen yon moun ki viktim pa bal sou ray zòn Christophe Chanel. An nou di sivil ame yo, yo apwoche olye de wout ray, olye de Maryani, yo apwoche plis ke wout ray. E n ap pèmèt ou gade kòman sitiyasyon an li menm l ap devlope sou wout ray. Biznis yo fèmen, pòs antèn pis e ray la li menm okipe avèk anpil apèl, avèk anpil polisye divès inite. E la se yon blende k ap avanse, nou menm n ap pèmèt ou gade kòman wout ray la li vrèman paralize aprè sitiyasyon sa k ap devlope o nivo de ray. Nou menm nou toujou la pou n dekrete lapèmanans pou n pèmèt ou swiv an imaj sitiyasyon tansyon k ap devlope o nivo de ray pou wout ray komin Kafou pou maten mèkredi 24 janvye 2024. Nou w ap kite kay ou papa, sa w gen? Ou wè kòman ba yo ye, nèg k ap tire, bandi k ap tire. Bandi ap fè w kite kay ou? Kòman w viv sitiyasyon sa a? Di nou, kòman w viv sitiyasyon sa a? Sa pase, nou te chita, nou tande tire a, kounye a la, pitit mwen te lekòl, yo rele nou vin pran tout timoun nan lekòl. Kot timoun sa te lekòl? La, nan koub lan la. Nan zòn Christophe Chanel? Wi. Di nou non, nou wè gen anpil moun k ap kite kay yo, èske gen moun ki viktim anba bandi yo, èske nou te gentan wè yo, kòman sitiyasyon an ye pou nou pou kounya? Bon, nou pa t gentan wè yo, paske tire a nou tande. Nou tande tire a, sa vle di tout moun ap retire kò yo, kounya nou retire kò nou. Pou le moman, kote nou prale nou menm? Bon, m ap pote pitit sa bay grann li la pi wo a la. Men èske gen moun ki pran bal? Bon, nou pa prevwa sa. Men poukisa nou kouri? Non, y ap fè tèt mwen cho, di m pote pitit la bay fanmi l. E alò, mwen m pa sipoze fè tèt di. E se premye fwa bagay sa pase nan zòn nan? Bon, konn gen tire, konn gen tire, nou pa konn wè l. Jan l ye a la, nou pa konn tande l konsa. Tire a pre nou anpil. Wi, tire a pre nou. Men yo fè nou konnen mesye yo ta desann chaloup lan e pye yo atè. Bon, nou pa konnen si yo desann. Mèsi. Ok? Pou nou met men nan la men pou nou fè, pou nou ta ka fè revolisyon. Men si se konsa, nou di n ap fè revolisyon, yon pòsyon ap kouri, yon pòsyon ap fè agoch, yon pòsyon ap fè adwat, revolisyon an p ap janm ka fèt. Sa ke 57, 58 pa t gen bagay sa. 59 pa t gen bagay sa. Nou tout moun te rele mesye entèl, mesye entèl. Laprès te kenbe, lapolis te kenbe. Tout moun kenbe ansanm, kenbe ansanm. Men kounye la, yon pòsyon ap kouri. Laprès pa respekte, lapolis pa respekte. Bon, nou pa konn kote nou gad kouya. Twa ti zo, twa nèg ki ti sapat, nan dwa la, pon teritwa, tout kote yo di w teritwa pèdi. Minis ap di w teritwa pèdi. Tout moun ap di w teritwa pèdi. Kouman teritwa fè pèdi? Peyi Desalin nan. Se pou nou mete nou ansanm, pou nou pran peyi nou an, peyi nou an an men, peyi nou an gen yon pil richès ladan, pou nou pran ni peyi Desalin mouri kite pou nou. Kote nou prale? Kòman w wè avni moun sa yo k ap kouri e kite kay yo epi se kout bal k ap chante san rete? Bon, tout sa se y ap kouri a, y ap kouri a se pa anyen pou yo rete la pou konba a fèt. Sa vle di ke moun yo pa dwe kouri? Yo pa dwe kouri, se pou yo rete la. Kote yo prale? Lè yo kouri, kote yo prale? Se sa ke anpil ka viktim nan kouri. Yo pa dwe nan kouri, rete nan kay nou. Rete nan kay nou la non. Lapolis ap fè travay li. L ap fè travay li. Se lapolis ki pou ede nou. Men n ap kouri. Men sèl bagay nou genyen, nou gon bagay, nou gon bagay nou pa wè. Kominote entènasyonal la pa ede nou. Nou te konnen l ap ede nou, se yon bon bagay. Men a laj ou, èske ou ka batay papa? Hein, kwa? A laj ou, ou ka batay? Epe m toujou nan men m. Epe m toujou nan men m. Epe m toujou nan men m. M ap mache, m ap mache la, se ke m ap pran. M pa met lak la. Alò, sa e zam ou ki nan men w? Wi, epe m nan men m. Epe m toujou nan men m. La. Wi, non, toujou nan men m la.